kòman nou ye? Se zanmi nou TLV Tube ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abone ak chanèl la ki se TLV Tube. Ebyen cheri m yo, jodi a nou pote yon lòt medikaman pou ou ki vrèman bon e ki vrèman efikas. Ki medikaman ke li ye cheri m yo? Ebyen se yon medikaman kote ke gen anpil moun k ap mande nou, yo sòti nan planin, yo kite planin men règ yo gen difikilte pou vide sou yo. Ebyen lè règ ou gen difikilte pou vide sou ou cheri m yo, nou vin di aba avèk sa. Gen anpil moun, règ lan, lè lè règ lan pou l vini, pa bliye ke ou te nan planin, ebyen lè lè règ lan pou l vini, li fè tèt moun nan gwo, li fè moun nan santi l pa byen, li fè l santi l pa nòmal, oubyen ou ka wè règ la parèt sou moun nan, l dekraste epi l ale. Oubyen tou, ou ka wè moun sa, mezanmi, li bezwen ansent, aprè l kite planin sa, li pa jamè rive ansent. Ebyen se pwoblèm san sa li vin genyen nan wout ki pèmèt ke li pa parèt sou ou. Cheri m yo, nou vin di w kijan ou ka fè sa nòmal pou san an li menm, pou l toujou parèt sou ou e konsa tou, si ou bezwen ansent, kijan ou ka fè ansent cheri m yo, aprè ou kite yon planin. Pa bliye planin nan cheri m yo, se tout sa yo di nou ke planin sa yo, yo gen efè segondè ladan yo, se sa k fè yo rele l planin tou, se paske li gen yon bagay ke l ap fè, ebyen sa l ap fè an se jis pou pa ansent men fòk ou konnen li gen efè segondè a ladan l. Ebyen cheri m yo, kisa ke w ap bezwen? W ap bezwen yon kantite fèy gwayav, w ap bezwen 4 grenn fèy gwayav, w ap pran fèy gwayav sa cheri m yo, w ap mete l bouyi, w ap byen lave fèy ou avan w mete l bouyi, lè w fin mete l bouyi cheri m yo, Lè l fin bouyi, w ap desann li. Aprè sa, w ap bwè l san sèl, san sik, ajen. W ap bwè l avan 45 minit. Avan 45 minit, sa vle di w ap pran 45 minit aprè w fin bwè l, epi w a manje. Cheri m yo, w ap fè remèd sa maten. Granm maten lè w leve. W ap fè remèd sa midi avan ke w al manje. Men w ap pran 45 minit ankò avan ke w al manje nan midi. W ap fè l aswè ankò, cheri m. W ap fè remèd sa pandan 7 jou. Wè aprè 7 jou, ebyen w ap wè ke lè règ ou vini, lè moman règ ou, w ap wè li pa pral ba w tèt fè mal pou l vide, li pa pral ba w pyès pwoblèm pou l vide, se rete l ap rete l ap vide, ki vrèman bon pou ou. Ti efè segondè ke li genyen, li ka fè w gen difikilte pou twalèt, pa bliye fèy gwayav, gwayav li menm se lè w gen dyare li sere w, ebyen se sèl ti efè segondè sa l genyen. Men lòt avantaj li genyen ankò, depi ou gen yon enfeksyon, li gen pwobabilite pou l fè w bay enfeksyon sa ke ou genyen an, paske fèy gwayav la nòmalman li se yon anti enfeksyon, ou tande m? Sa vle di li kont enfeksyon cheri m yo. Mwen konseye w fè remèd sa ou menm ki te nan planin nan. Fè remèd sa, men pandan ou fin fè remèd sa cheri m yo, aprè ou fin pran remèd sa lè ou jwenn rezilta cheri m yo, ebyen wa vin di nou men sa ou jwenn. Gen anpil moun tou ki nan planin, ki nan planin aprè règ la pa janm vin sou yo. Moun nan konn fè 5 an règ la pa janm vini sou li, aprè l fin kite planin nan, oubyen l fè 2 zan règ la pa janm vini sou li, moun nan rete la, l ap tade paske l ap tann règ, l ap tann règ. Men fò w konnen w te pran yon bagay, efè segondè a fò w asime responsablite a pou chèche tretman pou tèt ou cheri m yo. Paske lè san ret anndan w li pa bon pou ou zanmi m. Se te zanmi w ki te avèk ou, pataje videyo sa, like, abòne, kòmante ak chanèl la ki se THV Tube. Nou renmen w anpil, babay, n ap avè w pou yon lòt videyo.